Ke paske nou bay yon mesaj manchèt legliz la, epi sa fè yon remou, pastè pwotestan move, yo joure, tout moun move. Gon pastè ki trete mwen de kòmandan lame ti manchèt. Non, se pa yon ti manchèt, se yon gwo manchèt. Yon manchèt ki ka gaye kaka. Gen moun ki di m se yon bib pou m te pran pito. Se yon enbesil ki pou di bib la se zam ni. Zam ki jan? Zam pou touye kisa? Bib la pa ka tiye yon marengwen. Yo ale nan legliz batis ki nan ri de la Réunion an, yo fiziye yon dyak, bib li te nan men l. Te gen yon pakèt bib anndan an. A? Sa bib la te fè lè sa a? Li tan pou lèzenbesil fèmen bouch yo nan zafè levanjil. E n ap di tout kretyen sensè, gen de vomisman yon moun bay, se pou bouche nen w lè w ap pase kote l. Pou yon moun di mwen Bib la se zam mwen. Gon pastè ki di, mwen menm m pa bezwen manchèt, m gen labib. Se absurd sa, se absurd. Bib la fèt ak fèy papye. E lè yon nonm jwenn ou avèk yon bib nan men w, epi l fout ou yon kalòt, ou te mèt gen 50 bib, w ap pran kalòt ou a. Se Bib la ki di m, se Bib la ki di m, daprè la lwa de Dye, Lè yo kenbe w, yo rache yon dan devan w, lalwa te dwe kenbe moun sa a rache yon dan devan l tou. E se sa k jistis. Pa egzanp, nou tande y ap pale de jistis pou prezidan Jovenel. Détrompez-vous. Kèlkeswa sa yo ta fè a, l p ap janm jistis pou prezidan Jovenel. Li mouri deja. Lè yo ba w jistis, fò w ka jwi jistis la. Si yo bay prezidan Jovenel jistis, kòman l ap jwi li? Pou yo te ba l jistis, depi lè yo t ap denigre l la, fò de twa minis nan gouvènman nan te leve pou defann li. Kote direktè jeneral yo, sa yo te di? Se sèl Jovenel k ap pede mache pale nan tout kote. Mwen menm m te wè l ap mouri paske l atake de moun avèk virilite, avèk vilans, e l pa t gon moun kanpe dèyè l pou te reprann sa l ap di a. Lè w sèl, w ap fini sèl. Labib di malheur à celui qui est seul. Si m leve yon jou m pa jwenn okenn pastè dèyè m, nou pa dèyè m pou m preche levanjil m ap preche a, se pou ou m ap preche l, m ap chita lakay mwen, m pa pral legliz ankò. E pou ou m la. E pa sa? Sa m ap fè la? M pa konn ras nou, nou pa pitit manman m, papa m, nou pa nan ras mwen. M twouve la. Èske m tòde ponyèt nou pou nou ban m lajan? Èske m peze kou nou pou nou ban m lajan?